Pou tan se pa djòl ton boy la, ou pa konprann ke. Men ki non, men. Ah, m pa konprann. Fè dan kò. Kisa w ban m la? Ah, goute, w ban m goute. Goute m ba w goute pou ou sèl m te fè. Ah. Ou ka gade djòl sa, ake ton boy sa. Men, ban m on pakèt sòs. On grenn ton boy ap balanse ladan ou di ke non. Atansyon, frè m. Se sa yo gen mèt. Ah, yo gen mèt. Bèt yo, yo gen mèt la. Oh, moun anm yo, bonswa. Bondye beni w, frè m. Talè, talè, m konnen i beni m, poukisa la men son kò. Pa vin kwòk, mwen m pa kòchon, pa vin kwòk. Mezanmi, se Lon Antwàn ye. Lon pastè vini salye w, ou dwe reponn avèk kè. Ah, ok, m reponn ak kè. Apokalips di, lè w gen manje, fò w pataje. Se vre? Wi. Nan bib w la? Non, se pa bib mwen, m pa gon bib. Ah, ok. E, Jan Matye te di w, lè w pastè fò w pa twò afre tou. Sa pa gen rapò ak Jan Matye. M vin wè w, si w gen manje, ou ka ban m de moso. Non, monchè. Ou ka ban m yon donbay oubyen ou ban m yon moso yanm. Son. Ou pa te konnen se poukisa Jida te trayi Jezi a? Pou manje. Pou manje li te trayi Jezi. Pou manje. Exact, les garçons! Se pou manje Jida te trayi Jezi a, non? Grann, pe la nan grann. Ou pa menm konnen Bib la menm. Se mwen ki konnen Bib la, m di w pou manje, e Jida te trayi Jezi, w ap chimè.